Bonjou e bonswa entènèt, kòman nou ye? Menm si w potko abòne avèk chanèl Nelson Tube a, m ap envite w fè sa kounye a paske se sèl fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske a chak fwa lè m poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou. E m ap tou pwofite di yon gran gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Touswit, ann antre nan videyo ke mwen pote pou ou jodi a. Misye randevou nan yon otèl ki rele Oasis. Oasis, ok. Mwen m pa konn otèl Oasis paske lè m te vin Ayiti se pa la m ale. M pa konn kote l ye, m pa pral ba w manti. Li sonje non an, you know. M kwè l tou prè Aris lan, Aris Restaurant. I really don't know, Lova, m pa pral di w sa m pa konnen. Sa m konnen li m di w. So, Kounya la, lè l al laba, l al, li bay Jack randevou laba, l al kay misye. Kounya, lè m vin pale avèk Jack, Jack t ap manje yon pwason nan yon restoran au bord de l'eau. Kounya l ap pale avèk yon zanmi gason l ki se mè de Jakmèl. Mè de Jakmèl sa, M pale avè l deja, pa parapò a Jackito, men parapò avèk yon mesye ki rele, ki gen yon magazen ki rele Mega Meuble isi, m t ap travay pou li epi e konsa m te pale avè l. M te vin rekonèt li. Kounye a la, manmzèl al kouche misye. Poukisa w konnen l al kouche misye? Ou wè tout lè l al siyen papye di ke li vle anbasad isi, e pa pou, e pa sa l te vle vre non. Se pou l rive sou mwen. Paske manmzèl. Pwoblèm li nan tout seksyèl ki rete skane nan memwa l, nan sèvo l, nan tèt kaka l lan, eskize m pa respè pou piblik lan. N ap lage l nan cho a la, ou pa bezwen eskize okenn moun. Ok, lefètke manmzèl, mwen menm mwen toujou di Lova, on moun renmen m ou rayi m. Ke w renmen w, ke w renmen m, ke w rayi m, I really don't give a fuck. M ap rete moun mwen ye an paske si ke manman m konn kiyès mwen ye, pitit mwen, fanmi m konn kiyès mwen ye, m pa yon moun ki renmen bay manti, e pa ou menm ki pral kont mwen ki pral rive sou mwen. Paske m pa yon moun ki viv sou kras moun, m pa yon moun k ap viv sou kont moun. Depa 16 an m responsab tèt mwen. So, ou wè Gazzy 33, Men pwoblèm li. Nan le gwo kochon, lè sa w potko sou Facebook live non, e lè pa. M potko nan bagay zen yo. Ou potko nan mouvman yo. Le gwo kochon te konn ap fè live envite avèk Gazzy 33 epi pou l fè views, pale de relasyon m avèk Gazzy 33. Kounya le gwo kochon fè konnen ke bon ekwè yo dim konsa, yo fèl konnen ke mwen son bòs, ke m pa janm nan manje koko fanm kijan fè mwen nan relasyon avèk Gazzy 33 epi ke si ke sa. M di non m pa nan relasyon ak Gazzy 33 non nou byen but si gon bagay pou k rive yes I will do it. Men selon kè m pa selon sa li menm li vle selon kè m. Kounye a mwen menm m ta pral Ayiti avan maryaj mwen pa ka voye. M vin nan rantre nan yon relasyon avèk manmzèl kòmsi kote m regrete ojòdi m pap ba w manti m regrete kòmsi dèfwa m anvi fè tèt mwen mal. Poukisa paske gen de kaka w fè ou pa wè kiyès ou pran ou fè sa. M pa pale de Ayisyen renmen sa k rele popilarite, mwen m pa kwè nan popilarite. Ayisyen renmen sa k rele nan kantite, m pa kwè nan kantite, m kwè nan kalite. M s on moun konsa, selon kote m grandi a, selon valè pa m. Lè So, lòske manmzèl te vin pran videyo mwen menm, voye bay èks mari m, depi lè m pa gen respè pou li Lova. Paske yon fanm ki respekte tèt li, lè w fè yon kaka avèk yon fanm parèy ou li rete entouchab. Li pa sipoze rive nan men gason. W ap pale de videyo. Paske gason an. Videyo sèks, videyo madivin ou te fè avè l la, se li menm w ap di te pran lari an? Bon, wi, m ka di madivin paske depi fanm nan manje koko, ou nan koze madivin. Yes. Kounye a lè l voye l bay. E gran timoun k ap tande cho a. Ah, m pa konnen. A lè sa, dayè cho pa timoun pa sipoze anba l. What the fuck? Ok? So, se konsa l ye. Kounye a, lè m wè manmzèl fè bagay sa, m tou retire l sou mwen, Lova. Se kòmsi m wè si manmzèl nou ta nan yon mouvman serye, li t ap fè, li te ka fè tiye m. Lè w di m konsa w pral kraze m sou rezo sosyo, men dènye mo m gen a Gazzy 33. Gazzy 33 di m, ou mèt ret tann mwen salòp, m ap kraze w sou lè rezo sosyo. M panse ke sa se. Men dènye mo m avè l wi. Sa se mo prefere l wi, paske m kwè l te di l ap kraze m tou. Li Tele Magazine. Menm moun li pa, menm moun Chema la pap travay avèl. Bon, anyway. An Lova. Ann pase, ann, Lova. Ann tounen, eh? Non, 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 pa kouri, pa kouri, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ou pa kouri non, pa fè la. Lova. Hein? Èske lè w t ap taye gaz 33 lè w ouvè fèy krèk nou pa wè on ti pwen nwa, on ti pwen bote nwa? On kisa? On ti pwen bote nwa lè w ouvè fèy lèv popo l, ou pa wè on ti pwen nwa anndan lèv lan? Elèn, pa gate chwa, pa gate chwa nan menm. Nou pral, e mwen k ap ba w, boule m w ap reponn Lova. Sinon m ap rakwoche m p ap kontinye show a. E mwen k ap ba w, e mwen k ap ba w entèvyou Elèn, pa gate show a. Oh, w ap fè m, w ap ban m entèvyou, m sipoze poze w kesyon tou wi. E timoun mwen, m pa konn sa w ap pale. E timoun mwen, m pa konn sa w ap pale a Elèn. Mwen di timoun ou ye. Ok, ban m di w. Gwosè bwa nan mouda w timoun. Merd. Elèn, ban m di w. So, lè l fin al pran Jacques Sauveur Jean kòm ansyen nèg ou, l al pran Kadilak. Kounye a, lè l fin pran Jacques Sauveur Jean, lè l fin taye Jacques Sauveur Jean sou twazyèm jou an, on jedi. On jedi, e vè katrè dlaprèmidi, Jacques Sauveur Jean rele m, li di, e li rele m Ketlèn, paske vrè non m, oh, woy. Ok, eskize. Mo sa pa t sipoze repete sou Facebook. Li rele m, li di konsa, entèl, li rele m pa vrè non. Li di konsa, ou konnen sa w te di m nan e vrè, li di e sa manmzèl rele m, li di m konsa li pa sou bagay konsa lè l fin rive USA. M di kisa? Ou sonje sa m te di w? M te di w fè atansyon manmzèl te vle l vle rive sou ou pa rapò a mwen menm. Aprè sa, manman krèy la gon bagay sou rezo an, kòmkwa ke li pa anbasadris biznis Jak ankò. Jak Sovè Jan. Lè m di Jak lan se Jak Sovè Jan. E konsa m abitye rele l e Jak m rele l. Ok, pa gen pwoblèm. Men èske w panse yo te gentan plumen? Non, ou wè Jak e pa moun ki renmen plen. E pa moun ki renmen bri. A vle di nou pa Se yon nèg ki vyolan. Li pa pale bagay sa. Anvè lè fanm. Se yon moun lè l jalou li bat fanm, li kase dyòl ou otan k fanm li ka fyè. Men se pa yon moun ki renmen woy woy nan sa. A vle di li pa pale. Ok. E Kadilak la li pa renmen pale. E Kadilak la? Kite m pran ba yo etap pa etap. Pa gen pwoblèm. Mèkredi. Menm lè yo di m pa prese la, pa prese. Mèkredi sen, pa gen pwoblèm. Kounye a, nan jedi, lè Jak Sovè Jan di m sa, mwen griyen dan m sou li. M di m te di w, li di wi. Oh m konprann ou e men mwen menm m pa nan bay zen Facebook m pa konnen manmzèl jan li ye sou mwen l te sanble yon moun serye m di men m di fanm sa ne tou pa seryez m sot nan kesyon fanm ki tou pa seryez kounya la m vin fè m vin fè Jak pale avèk yon tonton m m pa pral site non l paske dènye fwa m te site non l li te fache l rele m li fache. Ki se gran frè papa m, kote manman krèy te konn fè krèy pou tonton m ki te nan politik, yon ansyen politisyen. Li pa nan politik ankò. Kounye a la, men lè m fin fè pale avèk tonton m pou esplike l kiyès ki manman krèy, kiyès ki manman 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 krèy, li di, o, m pa t konn bagay sa yo. Kounye a la, li vin ban m respè a nan, nan, nan istwa la. Kounye a lè istwa Jak fini, kounye a manmzèl wè sa pa ase. Pandan ke Flo t ap fè yon, te gen yon pwogram, Flo te envite nan pwogram nan. Pou l montre Flo, ni mwen menm, ni Flo, ke l rive sou nou, pandan ke li pa t menm envite, li monte sou stage lan laba, l al antrase yon chantè ki rele Gracia Delva. Kounye a la, bon Gracia Delva sou stage. Kan Gracia Delva pa t envite manman krèy pou soumoun. Lè m di w manman krèy soumoun nan menm. Avèk ti koko chèk chèch anndan vid li an menm. Men èske. Se yon fanm ki soumoun anpil. Kounye a la l bo Gracia men tonnè kraze m menm kote an m ekri Gracia m gen mesaj yo sou messenger m di m di ou pa bese konsa vre non m di m di m di demonte koko l m di fè l fè madivin kont ou atèl pwen lè Gracia eseye filme manman krèy manman krèy fè tout moun mete telefòn yo nan nan sou off. Fèmen. Yo te Yo te twa anndan. Sa w di m la? Tonnè kraze m. Bagay yo anpil. Ok, Gracia m ap di w yon bagay. Gracia Delva m pa kyè. Dayè se yon sa e nou te fè pandan m sòti avèk Niki nan yon otèl ki rele El Rancho epi nou te rankontre nou fè yon taye. Aprè sa nou te byen. Nou pa m pa gen anyen a rann ou kont. Mwen ou te di m pa pale bagay sa sou Facebook pou m pa ret avè w. Sonation rete Sonation. M pa gen anyen m ap tire pou ou. Ok. M pa kyè w pa pale avè m jodi a pa gen anyen m k ap tire avè w. So, kounye a e Gracia, lè m pale a Gracia m di yo, al rele yon fanm, Gracia rele yon fanm e yon kote ki rele Kafou Fèy. Li fè al dèyè fanm nan mennen vini pou fè chawony a manman krèy. The same night ke li te kiss Gracia Delva sou stage la, Gracia Delva fè l fè krèy. Dayè manman krèy se wol li sa. Premye fwa l te manje koko l, li te avèk Katy Lopez epi Ana Pierre Louis. E sa sèlman l fè pou vi l. Sa vle di Gracia te di w bagay sa yo te pale a Gracia? Gracia se bon patnè m wi, kounye a li pap bon patnè m paske l te di le jou m nonmen non l nan yon live li pap byen avè m ankò. But who cares, sa Gracia Delva t ap fè pou mwen? Se li ki t ap ban m manje? Wow. Ok. Li Gracia fè manman krèy fè krèy. E sa w di li di w? Wi, avèk yon ti fi ki rele Melody, Melody Kafou-Fèy. Melody se yon ti fanm ki sanble yon dominikèn men se ayisyèn li ye, li bèl anpil. Li gen bèl cheve, li pa gen bouda men li gen bèl, li gen yon trè bo vizaj, bèl tete, e jis bouda l pa gen epi anba lontan. Aprè sa, aprè Gracia, e ban m wè, Jacques Jean, aprè sa li tonbe nan Gracia, aprè sa li vin tonbe nan Kadilak. Kounya aprè Kadilak li vin tonbe nan Money G. Epi Love Amici poko reponn mwen kesyon an. Èske w te remake pwent dosye an lè w ouvè fèy tèt? Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, Eli, pa gen bagay konsa. Money G, Love Amici pran merd. E pa w rele m Money G. Anben m pa konnen, nou tout se ansyen nonm mwen. M rele nou sou menm non wi. Mezanmi woo, Elèn, Elèn gate show a.